Paul ki chante yon mizik konsa. Sa nou wè la. Yon mizik pwotestan, e Paul ki chante l. Li di, sa nou wè la poko anyen, poko anyen, sa nou wè la, sa nou wè la. Ou konprann? Li poko anyen. Eben, Mèt André Michel fè yon tweet, li di, sa nou wè la poko anyen. Mèt André Michel, ban m di w yon ti pawòl. M pa konn ki laj André Michel, ki laj misye genyen? Men misye pa granmoun, se yon jenn gason. Jodi an, dayè m wè w metrize kanmenm, bon m pa di metrize men ou itilize rezo sosyal yo anpil. Pa egzanp Twitter, gade valè moun ou gen sou Twitter, misye gen plis pase 157 mil abòne. Sa vle di ou se yon nèg ki tweet anpil, Mèt André Michel. Sa vle di ke ou gon ide sou zafè rezo sosyal. Men, pa bliye gen anpil moun k ap sèvi ak rezo, men pa konn anyen de rezo a. Tankou gen yon ti zanmi m maten an, epi m al sou paj li, m wè yon pakèt bagay moun tag ki parèt sou paj li. M di, men non, Nerline te konsa yon lè wi. M di non, yon moun pa ka ap tag ou epi tout sa moun nan tag ou l parèt sou paj ou. Lè m monte sou paj ou se pil bagay videyo moun, pawòl moun m wè. Non, fò w jere sa. L di non, e pa mwen non, m pa konn sa m fè. M di ok, ou pa konn sa pou fè. Sa di ou pa, w ap itilize yon bagay ke ou pa vrèman konn twòp bagay. Sa di, ou pa ka gen paj ou, ou pa gen kontwòl omwen yon minimòm. Fò gen yon minimòm. Si w pa konnen mande moun. Moun pa gen dwa tag ou san w pa ba l aksè pou tag la vin parèt sou paj ou lè moun nan ouvri l. Ok. André Michel fè yon tweet maten an. Gade la, ann gade avè m. Sa se kont Twitter Mèt André Michel ki rele Mèt André Michel. Epi username ni se at, sa di a commercial, avoka pèp la. Li toujou avoka pèp la. M pa konnen, ou te ka chanje sa, mèt la. E yo di m ou pa avoka ankò. Epi w ap wè l di ensemble, virgule, tout est possible. Pwen, de pwen d'exclamation. Etc, etc. Misye, li sou Twitter an septanm 2014. Mèt André Michel, m panse sa son minimòm li ye. Donk sa se, w ap wè gon pakèt moun ki swiv li, tankou Frantz Duval, etc, Lazarre Lionel, gen Doktè Moïse, oh Doktè Moïse wi, Moïse Jean Charles li swiv li, plis lòt moun, etc. Sa se kont Twitter André Michel. M pa konn si se yon tafya mèt la bwè, m pa konnen, ou konn nèg sa yo. Ou konnen avan yè la l sot Jamayik, gen dwa kèk sant bagay li yo te fimen l. M pa konnen, men l gen dwa toujou gen sant la. Eben kisa l fè? Mèt André Michel fè yon tweet maten an, m pral ba w a ki lè, paske Twitter, li gen, se sa m genyen nan, m renmen nan Twitter a, lè w fè tweet la, li di w ki lè w te fè l. Si w modifye l tou, li di w men ki lè ou te modifye tweet la. Ok. Mentnan, Mèt André Michel, avoka pèp la, misye fè yon tweet, li di ke sa nou wè la poko anyen. M sonje Polky. Polky chante yon mizik konsa. Sa nou wè la. Yon mizik pwotestan, e Polky chante l. Li di, sa nou wè la poko anyen, poko anyen, sa nou wè la, sa nou wè la. Ou konprann? Li poko anyen. Eben, Mèt André Michel fè yon tweet, li di, sa nou wè la poko anyen. Epi, hashtag dwèt sou bouch. Eben, ok, sa se tweet Mèt André Michel. Ann kontinye pou n gade bagay lan. Gade pou wè, wè, se tweet Mèt André Michel. Gade men tweet la. Non, non, pa kouri, pa kouri, pa kouri. Ti John pa fè sa. M ap travay ak pèp la la pou n konprann. Gade byen wi. Men tweet la. Mèt André Michel fè tweet la a 8 è 8 maten an. Tande wi. Misye fè tweet la a 8 è 8 maten an, se 19 jen 2023. Dezole. Premye moun ki wè tweet lan e ki kòmante anba l, se Garry Etienne. Garry Etienne se premye moun ki kòmante tweet André Michel la. Garry Etienne. Kisa Garry fè? Li lage yon videyo misye lè l te konn ap mande pou moun chofe lari a pou li. Tande byen wi, pou m montre n nan ki nivo nèg yo ap pase n nan betiz, men yo pa konprann sa k teknoloji a podyab. Ou konnen, yo pote boure, yo jis pote boure, yo pa konn sa k teknoloji a. Tande byen wi. Eben, m ka chite nan rara? Eben, nou pa, nou ka fè ti kòb la wi, Hérode Jean. Tande byen. Premye nèg ki kòmante tweet la, 50 segond aprè piblikasyon l, se te Garry Etienne. E kisa Garry fè? Li lage yon ti videyo ki dire 45 segond de Tripotay Lakay, kote André Michel konn ap di moun yo boule, kraze, etc. nan lari a. Pa gen pwoblèm. Ann gade pou n wè. Baw, Garry Etienne lage pi rèd. Li lage tweet kote ke Steven Benoît, Youri Latortue, André Michel te di otomatikman Jovenel ale e ap gen sekirite nan peyi a. Tande byen wi, Garry Etienne. Lòt moun ki vin kòmante se Easy Wizy. Easy Wizy. Misye di ke, eben, gon lòt masak ki pral fèt ankò mèt la. Jovenel pral remouri ankò? Ou pral foule beton an pi rèd? Wè, misye kòmante. Lè André Michel, epi kounye a, kòmantè kòmanse kontinye. Pa egzanp, gen Berthony Merlin ki di ke yo fenk kare vòlè. Epi gen yon lòt ki rele Christophe Jean Paul, JDS. Li di ou fenk kòmanse bay gang oubyen bal ak zam pou detwi popilasyon an. Lè misye wè kòmantè yo pa jwe an favè l, kisa l fè? Tande byen wi lasosyete. Lè misye wè kòmantè yo pa jwe an favè l, misye ale l efase tweet lan, epi l al ekri sou Facebook, O gon moun ki pirate kont Twitter li a 8, 8 ki fèt, tweet ki fèt a 8 è 8 lan, e pa pou li li ye, e bagay sa yo, li pra, li gentan kontakte dcpj. Bon, m tcheke yo di m misye pa t kontakte dcpj non. Nèg yo blofè anpil mesye. Nèg yo blofè wi. M tcheke yo di misye pa kontakte dcpj ankenn non. Misye t fè, men misye pa konn sa k teknoloji a. Nou gentan rapidman fon, fon, nou glise ekran pou misye, epi n fon capture d'écran, e nou pran egzakteman tweet la, lè l te fèt la, ak tout reyaksyon te gentan fèt anba tweet la, men l pa konn pati sa, li pa konn sa k TT a, li pa konn bagay sa, ou konnen nèg sa, nèg ki fèk sot andeyò pa lontan, epi t vin bwè dlo glase Pòtoprens, epi yo panse yo konn tout bagay pase moun nan peyi a, ou konprann sa m di w, ou wè nèg sa yo, mwen m panse ke abse a gen pou l pete nan boul figi yo wi.